resevwa yon fòs ki pwisan ke Manorak. Men pawòl Manorak la gen plis efikasite ke Samson. E se pawòl Manorak la ki fè Samson pwisan. Ou ka pwisan ke yon moun, men fò w tande l. Li pi gran ke ou. Ou ka fè plis bagay ke li, men fò w tande l, li pi gran ke ou. Paske se li menm menm, sa l pral di w la, se li k pral fè w pwisan. Tout pwisan w wè w pwisan an, tout chèlbè w wè w ap fè moun ap pale de ou, w al lekòl, ou fin inivèsite w, tout moun wè de ou a, e paske papa w te di w yon bagay ou kenbe l wi. Papa w ka pa konn li, manman w ka pa konn li, men gen yon bagay papa w ak manman w te di w, se li menm w ap fè kous ou. E nenpòt kote w rive w kenbe pawòl sa li fè w grandi. Gon tras li ba ou. Sa vle di lòske w obeyi ak paran w li fè w grandi. Men frè byeneme, nou ka aprann pou nou konnen sa. Ou wè prensip, prensip, disiplin. Gen de moun ki ba w yon pawòl pou obeyi l. Ou rayi moun nan wi, moun nan nan avantaj ou li ye wi, sè Celia. M t ap di sa, m ap redi sa ankò, m sonje yon lè a pran 72 è, epi tou nou pral mennen moun Ench yo ale. Nimewo 1, nou pa gen kòb. Nimewo 2, yon ti machin nou jwenn. Nimewo 3, machin nan tèlman plen, tout tèt machin nan gen moun dèyè l, nou koke dèyè l. Lòske nou rive Domon, nou kwaze polisye yo sou wout la, yo kanpe machin nan. Premye bagay yo fè, yo sezi lisans chofè a. M kòmanse nève. Sa k fè yo sezi lisans chofè a? Yo di chofè a konsa. Non sèlman li kanpe machin nan, li pran lisans chofè a. Nou tout pa kontan. Menm frè k sou tèt machin nan wè polisye sa yo pito yo te mouri. Yo vin anmède nou. Men, polisye a li menm, kisa l ap fè w konnen? Li pa mechan, se nou l renmen. Li di chofè a, jan w met tèt tout moun sa yo sou tèt machin nan, ou kab vire yon koub sèlman, yo panche y al tonbe, yo mouri. E di misye desann antre anndan. Si nou pa ka antre anndan, ret la, machin nan pral kite nou, n ap degaje nou pou n ale. Ou konprann lojik lan? Nimewo 1, sa polisye a fè a se yon bagay ki mal, ki tèlman mal, ou pa gen kòb kòman w ap fè ret nan lari a? Men pito w ret nan lari a ou pa mouri. A, legliz la genlè pa avè m la non maten an la. Pito w ret nan lari a ou pa mouri. Ou ka ret nan lari a ou mande yon moun ba w yon kòb li voye w ale byen. Ou ka jwenn yon woulib. Men si pandan w prale w vire w tonbe w mouri, ou mouri nèt. Polisye a pa rayi nou. L ap sèvi nou. Ou konnen m pral konprann sa nan ta. M pral wè se renmen misye renmen nou. Men nan moman an m wè misye fè nou mal. Men frè byeneme, gen nan moman menm y ap aji avè w, ou wè se mal y ap fè w. E sa k fè se paske w konn se yon mal ki fè w dezobeyi. E lòske w fin dezobeyi, ou pral wè nan kisa w pral tonbe. Men frè byeneme, lòske Manorak pale avèk Samson, li di, Samson, men sa zanj lan te anonse m. Yo di, razwa pa gen dwa pase nan cheve w. Nimewo 2, ou pa gen dwa bwè diven, bagay ki gen alkòl, e pa touche avèk pyès bagay ki enpi. Men frè byeneme, tout moun sou latè toujou ap di, fòs Samson te nan cheve l, e pa vre. Fòs Samson pa t nan cheve l. Fòs Samson te nan obeyisans. Fòs Samson te nan rete nan prensip. Fòs Samson te rete nan disiplin. E pa cheve a ki te gen fòs la. Men se yon prensip ki te di, gade, si Samson te di, si Samson te di fanm nan konsa, si m bwè alkòl, m ap pèdi fòs. Depi fanm nan te bay Samson alkòl, li t ap toujou pèdi fòs. Sa vle di se pa nan alkòl la li ye. Fòs la chita nan obeyi. Fòs la chita nan obeyisans. Men frè byeneme, m ap di nou sa jodi a la. Ou wè sa m ap di nou la? Se pa yon bagay blag li ye. Ou konnen tout sa n ap pale pandan semèn nan, Bondye gen yon rezon. Paske ou wè sa n ap pale la maten an la, nou pa t ladann menm. E Kreyatè a temwen m pa t ap antre nan sa. Men Bondye gen yon bagay li vle di avèk tout legliz la. Paske mwen menm maten an e nan malediksyon ak obeyisans ke m chita. Malediksyon avèk benediksyon, se la m ye. Men ou pral wè ke Letènèl pral fè kout pye pou nou antre nan sa. Paske imedyatman ke ou obeyi, ou beni. Imedyatman ou dezobeyi, ou modi. Men frè byeneme, nou ka eseye konprann sa. Pawòl la di, Pwisans Samson an vin sou Samson. Se Lespri de Letènèl. Lespri de Letènèl. Ou konprann sa? Samson pa t pwisan, nou te konn sa? Samson pa t pwisan, non. Samson te toupwisan. Paske Samson te resevwa yon lespri toupwisan. Men, mes frères bien-aimés, la nou ka eseye konprann sa. Kiyès, mesye, ki moun, kiyès ki ka goumen avèk yon lyon? Se pa jwe non, mesye. Kiyès ki ka goumen ak yon lyon pou l fann lyon an pak an pak? Kiyès ki ka goumen ak yon lyon? Pawòl la di Samson pral goumen ak yon lyon. Men frè byeneme, pawòl la di Samson kenbe lyon an, l chire lyon an. Ak kisa l te fè l? Avèk Lespri de Letènèl. Kisa k te fè Samson chire lyon an? Si gen moun ki la, si gen moun ki la, sa k ba l fòs sa a? Obeyisans. Kisa k ba l fòs sa a? Hein? Se lobeyisans. Ou tande, frè Senik? Frè Ali, ou tande? Frè Senik, ou tande? Obeyisans. Lè w obeyi, ou vin pwisan. Men frè byeneme, imedyatman Samson obeyi, li beni. Paske l gen yon misyon. M ta di nou sa deja, Samson, lòske Samson rive nan peyi Filisti, youn nan bagay Samson fè. Letènèl di, Samson t ap chèche yon okazyon pou l t al atake moun Filisti yo. Pawòl la di, lòske Samson pral fiyanse avèk yon moun Filisti, pawòl la di, Samson fin fè dega, bagay la te mal pase, m p ap antre la. Moun Filisti yo, yo vini. Lapè Bondye avè w legliz la. Yo vin kote moun Izrayèl yo pou yo di moun Izrayèl yo, si nou pa mare vòlò sa a ban mwen, se nou k ap wè l. Tout moun pè. Yo mare Samson. Samson pa di anyen. Yo mare Samson. Pawòl la di, lòske yo fin mare Samson, menm frè Samson yo, yo pran Samson pou yo pote Samson bay moun Filisti yo. Imedyatman yo rive devan moun Filisti yo, la puissance de Dieu desann sou Samson. Labib di, kòd ki te mare Samson an tèlman kase, lè w gade l, ou wè l te kon kòd ki brile. Epi Samson tou mete men l sou yon zo tèt bourik. Epi tou pawòl la di, dè santèn de moun pral tonbe. Mes frères bien-aimés, kisa k pral rann ke sa fèt? Samson te, li te nan obeyi. Pa kite razwa pase nan cheve w. Pa bwè bagay ki gen alkòl. Se lobeyisans. Tout tan w nan sa ou fò. Tout tan ou nan sa ou fò. Tout tan w ap fè sa ou fò paske w ap obeyi. Men frè byeneme, pawòl la di, les Égyptiens, alò, moun Filisti yo, Filisten yo reyini. Ou konn sa yo fè? Y al mennen yon egzaminasyon pou yo wè. Ki sa k fè misye fò konsa? Ki kote fòs sa a chita? Alò, m ap vle nou egzamine sa pou nou konprann. Yo voye yon fanm pou fanm nan al viv ak Samson pou l al konnen ki kote. M vle nou konprann sa. Ki sa k fè Samson fò konsa? Ou konn sa sa vle di, mes frères bien-aimés? Satan ledyab anpil fwa bezwen konnen ki sa Bondye vle nou fè. pou l fè nou pa fè l, pou nou vin dezobeyi. E depi w wè Satan konnen kisa, e sa k fè m di sa. Nou, moun Bondye pa pale anpil. Gen advèsè ou gen anfas ou, frè, ti pa l bezwen konnen menm. Kisa? Kisa yo te di w? Kisa, hein? Sa yo te di w? Depi w wè yon moun ap pale anpil, se yon moun ki deja viktim. Ou la? Pa gen rezèv. Ou pa ka gen yon bredjenn deyò a ki wè w, li rele w, l ap pale avè w, li di, monchè, ou pa menm bezwen pèdi tan w pale avè m menm, paske legliz mwen an di, fò, piga w pran payen. Ou se yon bouch a lèlè. Se moun nan rele w pa kanpe ale. Kounya la, yo te di w pa pran payen, li renmen w, sa l fè l vin konvèti pou ou. E de sa w wè a la, ou sou do, kou l fin pran w, li sòti deyò. Gen bagay ou pa bezwen di. Ah, m ta renmen avè w vre, bagay sa yo, m te fè yon vizyon, Bondye te di m se yon pastè l ap marye m. Ou cho. Ou wè nèg sa li deja pastè legliz la. M ba w garanti si l pa pastè l ap fè tout moun deyò l pran legliz la nan men l. Paske l deja pastè. Gen bagay Bondye di ou se avèk ou menm sèlman pou l rete. Pa mete l deyò. E m te di sa, m ap di sa ankò. E paske Èv renmen pale k fè Satan sedwi l. Bondye di Èv yon bagay, Satan pa t konnen si yo te di yo pa manje fwi nan mitan jaden an. Se Èv ki pral di Satan sa. Letènèl di nou pa manje, nou ka manje tout bagay men eksepte sa yo. Gen yon bagay yo di w pa gen dwa di l. E kounye a, piske se sa, Satan pral rann lòm dezobeyi. Men frè byeneme, tout sa w wè lanati, lèzòm, lemond ye la, se dezobeyisans. Menm bagay avèk istwa pwofèt Betèl la, pastè Lubens, se te byen sa. Ah, ou genlè kòmanse vini, hein? Ah, ou kòmanse pa mal, non? Ou kòmanse pa mal, hein? Hein? Se menm bagay sa a ki istwa repete nou nan liv de Wa. Letènèl te voye yon pwofèt lavil Betèl al anonse yon mesaj. Letènèl te di l ale, lè w rive, 1, pa manje nan men moun. 2, pa tounen nan menm wout la.